Pou Ayiti, peyi zansèt yo, se pou mache men nan lanmè. Nan mitan pa fèt pou gen trèt, nou fèt pou sèmen tèt nou. Annou mache men nan lanmen pou Ayiti kab vin pi bèl. Annou, annou met tèt ansanm pou Ayiti, o non tout zansèt yo. Waw! Se Ayana Dorest. Li soti depi Connecticut pou patisipe nan chita la. N ap di Ayana ansanm avèk papa l ki mennen l, Wid. M pa fouti rele lòt non, non, avèk ki nonm li ye, mezanmi? Wismarck Dorest. Mèsi. Nan non Chiktay Literè. Ok. E pandan nou kanpe la, poko chita, mezanmi. O nivo atistik, nou gen twòp detay ki pase mwa ki sot pase la yo. Fon ti kanpe ankò paske n ap pran yon minit de rekèyman pou tout sanba ki tonbe. Se sa, nou gen yon minit de rekèyman pou Jean Robert Large, Boulo Valcourt, Rachel Beauvoir, Emirante Despadines, Gérard Daniel, Nemours Damas elatriye. N ap mande nou pran yon minit rekeyi nan memwa moun sa yo e anpil lòt ki pase ke nou ka pa menm konnen. Mèsi e byenveni nan senkyèm edisyon Chiktay Literè jodi 20 janvye 2018 la. Ok, chita epi kòmanse prepare nou pou nou amize nou pou yon bèl sware. E si nou vle swiv pwogram nan ki nan men nou an, kounye a nou pral genyen yon entèpretasyon avèk Toudenkou. Mezanmi pa bliye Chiktay la se avan tou yon sware kiltirèl kote nou bay pwezi yon plas espesyal. Sa vle di pandan n ap pale avèk zanmi nou, pale tou ba pou n tande ki kalte pawòl Sanba Manno te kite pou nou. Chak maten m leve sèmante. Je jure sa s on bagay serye. Pito m te di tonnè kraze, pou lesyèl ta va diskominye. Chak maten m leve m sèmante. Je jure sa s on bagay serye. Devan lèzòm, je jure devant Dieu. Liv ki pa m se liv m tande. Sakristi, quelle affaire, oui. Oui, je jure. Chè ki ta pran son ankò. Pou m ta va di lavi a se fè. Poukisa w oblije pran souf pou m sa va di lavi a se fè. Poukisa w oblije pran souf la? Devan lè tribinal mwen jire. Devan patwon m se tèt bese. Men oblije pou oblije. Tron gita m se li m konsidere. Pou m te va di lavi a se fèt. Poukisa n oblije pran souflèt? Pou m ta va di lavi a se fèt. Poukisa m oblije pran souflèt? Tout mizik k ap jwe la e mizik Manno. Mèsi. Se le moman pou m di m ap entwodui Jean Robert Boiron, ki, sa pa gen lontan, te mennen gason Manno nan Boston. Se petèt dènye fwa tou mwen panse ke an piblik, Manno te gen chans separe talan l ansanm avèk nou. Aplodi, silvouplè. Jean Robert Boiron. Dènye fwa m pale avèk Manno, se 7 desanm. 3 jou avan l mouri, m rele misye lopital lan. Misye di Jean Robert, se ou k rele m nan? Misye pa rele m Jean Robert, misye rele m Jean. Misye di Jean m sezi paske kounye a moun pa ekri, moun pa rele moun ankò, tout moun se ekri, m pa nan bagay sa yo, m pa reponn yo. M di mwen menm Manno, m pa nan ekri tèks, se vwa w m bezwen tande. M pral pran yon ti tan trè succinct pou m pase nou, pou m prezante nou 4 aspè nan lavi Manno. Premye fwa m rankontre avèk Manno, jèn adolesan nan Kafou, e Yvon Lamour ki te rete sou kote lakay mwen ki entwodui m a Manno. Manno te enpe pli gran pase nou, men nou te wè Manno tankou yon modèl. Modèl mwen te wè nan Manno a, se modèl lè ke lè Beatles te fèk fòme. Enfliyans lan te, tout katye t ap fè mini djaz, epi bò lakay nou nan Kòtplaj te gen yon mini djaz ki te rele Les Remarquables, kòm Yvon sot di l, se te Manno ki te lead singer nan Remarquables. Jan Yvon te di l la, Manno, m potko konn non Manno a, m te tande tout moun t ap rele Yesterday, epi m rele Manno Yesterday. Enfliyans sa a se te enfliyans w ap grandi. Nou te gen les Fantaisistes de Carrefour nou te konn al gade, kounye a nou vin gen gwoup pa nou, Manno se te idòl mwen. Sa se premye aspè nan lavi Manno. Se te yon epòk, lè yo te di w moun flannè, li te gen yon konotasyon pozitiv. Pou w te flannè, fò w te avèk Manno. Sa se premye Manno a. Dezyèm aspè nan Manno, se Manno aktivis politik. On katye kote malere ap evolye, nèg ap goumen al lekòl, nou kòmanse konsyantize. E Manno vin nan katye a avèk gita nou. Nou te genyen on poto elektrik anfas lakay manman m, se la tout mizik yo prèske konpoze. Anba limyè a, nan poto elektrik la, Manno avèk Yvon, tout mizik konpoze la. Lè sa a, Manno ap mennen nou nan kominyon. Kominyon te toujou fèt nan katye. N ap chanje mizik y ap jwe nan kominyon an, mizik angaje. Vin gen yon pwen yo pa vle nou vin nan kominyon nan katye a ankò. Nou pa gen pwoblèm a sa. N ap, se te yon epòk Kafou t ap bati, gen yon pakèt kay k an konstriksyon, se la mizik yo jwe. Depi yon kay bòs mason yo ale, Sa e dezyèm Manno. Manno aktivis politik, Manno vin kite katye, Manno vin depase katye a kounye a la. Paske Manno te an demann tout kote. Sa se dezyèm Manno a. Twazyèm aspè nan Manno, se Manno lòm politik. Yon maten Manno rele mwen, kèlkeswa desizyon Manno ap pran an, nou separe fizikman. Manno te toujou rete atache a Ayiti, men lè Manno vin pran egzil, premye kote l vini, se nou menm ki mennen Manno nan Strand Teyat. Lè sa a, Strand Teyat, se te yon bagay moun pa t menm konn ale, yo lwe nou Strand Teyat pou 200 dola. Si yon moun konn Strand Teyat kounye a, yo ka di w li. Nou fè yon bèl espetak avèk Manno, avèk defen Richard Brisson ki te vin ansanm avèk misye nan zòn nan. Lè Manno rele m, Manno di m, Jan! Ti Rene mande pou m pou m majistra Pòtoprens. Lè l ap pale de Ti Rene, l ap fè alizyon a Rene Preval. Sa w panse? Kounye a nou wòl yo vin envèse. Manno te menntò m. Manno te menntò Yvon. Manno te menntò Tonton Gi ki poko rive la. Kounye a nou vin menntò Manno. M di Manno, Nou rele l gason Manno. Gason Manno konn sa k pase, si w antre nan lavi politik, lit pou chanjman an, l ap pèdi yon gwo konba, l ap pèdi yon gwo, yon gwo manm. M di w ap itil pèp ayisyen plis, kontinye fè sa w ap fè a. Nou pa nan antre nan gouvènman. Misye di, kite m reflechi, m ap retounen sou ou. Manno retounen sou mwen, Manno di, m aksepte wi, foto m kòmanse pibliye wi, kòm kandida. M di Manno, Ou tèlman byen avè m, ou tèlman enfliyanse mwen, ou gen sipò m. Se sa k fè nan premye tan lè Manno majistra nan Pòtoprens lan, kotidyènman nou entèchanje, n ap faks tèks ba Manno. M sonje dènye pawòl m di Manno, m di Manno, antoure w avèk moun ki kapab. Nou tout gen limit nou, nou gen limitasyon nou, antoure w avèk moun ki kapab epi w ap yon majistra. E lè sa a, Manno majistra nan epòk fò Lavalas, kote Manno gen Kaplim anfas li kòm kandida. Donk, sa se te Manno lòm politik. E tout moun la, anpil moun ki t ap swiv Manno, nou ka konnen trajektwa Manno kòm majistra de Pòtoprens. Manno kapab yon bon konbatan, yon bon militan, men pasaj Manno nan meri Pòtoprens, li fini avèk yon echèk, daprè mwen menm. Katriyèm aspè a, se Manno k ap chèche ki moun li ye. Manno retounen ap chèche ki moun li ye. Manno pran desepsyon nan lavi politik li. Manno gon seri de kouran politik li te atache avè yo, li rive nan yon pwen li santi l desi. Kounye a nou vin gen yon Manno k ap chèche kolaborasyon avèk yon seri de sektè li t ap goumen tout vi l pou l konbat. M sonje yon lè m ap gade televizyon, epi m wè Manno k ap chante yon mizik ki konpoze devan lakay nou, Lami Frewo. Se yon mizik ki make m paske m konn ki moun ki Frewo a, nou konn kay Frewo a. Epi gen yon dezyèm vèsyon Manno vin mete nan Lami Frewo, se kote misye di, non mat seleksyon, lè misye di, Tonm pou Salo lanmèd Philippe Vorbe se nòmal. Epi m wè Manno ap chante mizik sa akonpaye de prezidan Michel Martelly. Epi m rele Manno, m di Manno, kèlkeswa chwa w fè a, m pa gen pwoblèm ak sa. Ou chante ak moun ou vle, men yon sèl bagay m ap di w Manno, mizik sa ou chante a, Lami Frewo, m ap eskize tout moun ki la paske m pap, sa m pral di a, m pap di l avèk okenn espri seksis. M di Manno, ou retire vijinite mizik sa lè w chante l sou kote prezidan Michel Martelly. M a di w poukisa pi devan. E youn nan bagay ki make m plis, ki fè m mal, ke m separe avèk anpil zanmi, m wè ke Manno bay tout jenès li pou l konbat yon diktati divalyeryèn. E lè Manno mouri, se yon pouvwa neyodivalyeris ki peye frè antèman l. Sa make m anpil e m wè nou menm ki nan dyaspora kòm bon zanmi li, nou gen limit. Nou pa t ka rele fanmi an, nou pa t ka rele Micheline pou n di Micheline, antèman Manno sou kont nou. Si gon bagay ki make m a tou jamè nan negativite nan egzistans Manno, antanke yon zanmi, antanke yon frè, se paske Manno goumen twòp pou konbat le duvalierisme epi pou se yon neyodivalyeris ki peye frè antèman an. E rèv ki pi chè pou mwen, se jou k ap fè Manno 70 an, an avril, pou moun ki ka la ankò reyini, pou nou reyini, pou nou selebre lavi Manno, pou nou envite pitit li, pou nou envite Jean Robert frè l pou vin selebre lavi Manno ansanm avèk nou. Mèsi anpil. Nou manke, m manke Manno. Anpil zanmi manke Manno, men m toujou wè Manno, menm lè l pa la ankò, tankou yon gid nan premye pa nan adolesans nou, nan premye pa nan konsyantizasyon, se te Manno. Jodi a Manno pa la, se toujou Manno a chak fwa ke gon desizyon serye k ap pran. E petèt nou kapab envite nou ankò la, jou k ap fè Manno 70 an pou nou selebre lavi l. Mèsi anpil. Pwochen moun ke nou pral rele, ki pral vini la, mwen menm pèsonèlman, mwen trè emu, trè eksite pou moun sa. E nan kèlke minit, nou pral konprann pou ki rezon k fè m di sa. Jean Forest ki li menm ap fè mèt de seremoni avèk mwen aswè a, te kapab gen otan denterè pou l entwodui pwochen moun sa a tou. Paske papa li ki dèyè kamera a la a, Widmark Dorest, moun Sen Lwi di Nò, konprann, peyizan Jan Forest, se moun yo ki grandi ansanm. E moun ke nou pral entwodui la a, se Ayana Dorest. Sa ki enteresan nan Ayana, li menm ki te rive la a yon ti jan pi bonè, se li menm ki te chante im nasyonal la an kreyòl pou nou menm. Ayana gen 10 an. Li fèt Stamford, Connecticut. Li aprann pale kreyòl. Li aprann chante kreyòl. Se yon ti demwazèl ki trè aktiv. Li fè karate. Li jwe gita klasik. Li se green belt nan karate. Li jwe gita klasik. Li patisipe nan konkou dans nan lekòl li. Li vle pou li se yon jounalis yon jou e nou pwal wè rapidman karaktè sa yo gentan devlope lakay li deja. Li deja fè entèvyou avèk majistra vil bò lakay li e chèf polis vil lan. E kounye a la, l ap travay sou yon pwogram pou l al fè yon konferans avèk timoun antre 5 an a 10 an nan lekòl li. Donk, m pral mande nou pou nou silvouplè, Ayana Dorès, 10 an, fèt Ozetazini, ki pwal entèprete pou nou yon chan de Lumane Casimir. M ap mande nou pou nou chalerezman akeyi Ayana Dorès kounye a dèyè mikwofòn nan, silvouplè. Pli fò, silvouplè, pli fò, pli fò, pli fò, silvouplè. Yeah, yeah. m ap chante Lumane Casimir. Lumane Casimir se tifi, li rete Ayiti, li pa gen manje, li pa manje. Yo, if li vle kanpe, li vle pou fè li, if li vle manje, li vle pou fè li. Yo pa gen moun pou fè li pou li. So, jodi a, w ap chante Lumane Casimir. Si lakansyèl te gen vwa, si lakansyèl te ka chante, se tankou Lumane li ta chante. Kote Limann pran lavwa, gen yon toubiyon ki leve. Mande pamis yo danse. Epòk sa, se nan tan bisantnè. Si ou fèt anvan yè, ou pa ka konnen kijan Ayisyen te fou pou li, kijan yo te renmen Lumane Casimir. Yon tifi, yon ti kòmè pwovens ki vini Pòtoprens, vini chache lavi. Yon tifi san fanmi, san zanmi, yon gita anba bwa l, yon espwa nan vwa. Lè l kanpe, li kanpe pou chante. Osi yo y ap pase, vin poze pou tande. Se konsa, twa de jou pa pase, bèl vwa vena se te li ap pale. Nan yon ti kay san limyè, ki te nan lakou Fò Senklè. Yon ti fi ki pwatrinè. Se a yon dire mizè, gen yon sèl moun ka okipe. E se la tou lè jou vini, gen de twa timoun ya vwazinaj ki konn fè ti koutaj pou ba li manje, san konnen se yon dènye zanmi, se yon dènye fanmi, Lumane Casimir. Lè l mouri, e te mò y ap chante. Tout moun li fè byen, yon youn pa prezante. E se te yon jounen san solèy, se la ki tout nan jwe pye nan dèy. Pye more, nan sou plas Sentàn, yo pliye, yo planche pou yo sale Lumane. E nan van, e nan van t ap pase, yo gen pou fè sèman, yo tande l ap chante. Papa gen bèl gason, li te yon bèl gason, abiye tout an nwa, pou ap monte o palè. Papa gen bèl gason, li te yon bèl gason, abiye tout an nwa, pou ap monte o palè. Lè l abiye tout an blan, li sanble yon depite. Lè l abiye tout an nwa, li sanble yon senatè. Lè l abiye tout an blan, li sanble yon depite. Lè l abiye tout an nwa, li sanble yon senatè. Woy, papa Gede adje, Gede limo. Woy, papa Gede adje, Gede limo. Woy, papa Gede adje, Gede limo. Yeah, yeah, yeah. E sa m ta pral di. M ta pral mande tout moun fè yon ti kanpe pou y aplodi ti pitit la. Pla, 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 pla. Wè, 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 wè. Òganizasyon mondyal yo pa pou nou yo ye. Sa la e pou ede vòlè yo piye devore. Lè pèp ki nati pran plezi yo konnen yo bouke. Lamedsin entènasyonal sa met sa sou kote. Yo fè reyinyon, yo pale, yo ranse. Devan vè chanpay, bon diven kenpòte, se la sa rete. Lè pèp anba zab tout peyi, tout kote. Mwen renmen tande zòt k ap analize lò l pa konsène. Lò l pa konsène. N ap goumen jis mayi mi, jiskan nou libere. Pran konsyans nan lit lòt pèp yo ki pa pè tonbe. Laklas dominant entèlijan ke l ye, an prensip konnen ke lan minorite l konn kijan pou l jwe. La fè lenposib, la kraze, la brize, pou l elimine timoun ki nan ze. N ap goumen jouk mayi mi, joutan nou libere. Pran konsyans nan lit lòt pèp yo ki pa pè tonbe. N ap voye yon sali pou tout moun k ap lite. Anpil konpliman pou tout moun ki tonbe pou kòz libète. Chè Ayisyen k ap di yo kiltive, k ap fè mizè ak pi gran presize nan inivèsite. Pou voye yon lòt mache nan inivèsite. Nou voye yon plòt mache.